chak jou, n ap reveye avèk yon kè rekonesan. Sou sa w konsantre, se sa k ap grandi. Repete ansanm avèk mwen. Sou sa w konsantre, se sa k ap grandi. Mwen tèlman renmen kotasyon sa a. Repete yon dènye fwa ansanm avèk mwen. Sou sa w konsantre, se sa k ap grandi. Nan journey pa m, pou m te kapab vin meyè vèsyon de pwòp tèt pa m, li te trè enpòtan pou mwen te kapab delete tout zanmi, relache tout zanmi ki p ap sèvi m anyen ankò. E mwen sonje jou sa a tankou yè. E kote ke m te pran machin mwen, mwen monte, m al nan dènye wotè, e m al reflete sou lavi m. E nan refleksyon ke m t ap fè sou vi mwen, mwen te vin remake ke gen anpil moun ki te nan alantou mwen, ki te nan sèk mwen, ki te trè negatif pou mwen, ki te trè toksik pou mwen, ki te trè, kòman m dire, ki t ap rale m desann, ki te enpeche m vin meyè vèsyon de pwòp tèt pa m. Aprè retwospeksyon sa a ke m te fè a, mwen te oblije rantre tèt mwen jan moun yo di a. Mwen te oblije fè yon moman pou m kapab disparèt. Pou zanmi sa yo pa konn si m monte, yo pa konn si m desann. Mwen te oblije fè yon moman pou m kapab ranfème sou mwen, al aprann tande tèt mwen, al aprann konn tèt mwen. Li te trè enpòtan pou m te kapab fè moman sa a avèk tèt mwen. Pou m vrèman tande tèt mwen. Nan journey pou kapab vin meyè vèsyon de pwòp tèt pa w la, li enpòtan pou kapab relache zanmi. Si w vrèman bezwen grandi, ou bezwen vin meyè vèsyon de pwòp tèt pa w. E m gen anpil zanmi sè dènyè tan, sèjousi, k ap felisite m, kòm nou genyen plis de 3 zan kote ke nou te derape, m sonje premye fwa an 2018, fen 2018, antre an 2019, kote ke mwen te pran premye ti kamera m kòmanse fè motivasyon, kote ke m vin pase plis tan ap fè lekti, e m vin pase plis tan ale nan konferans, fòme tèt mwen, pran dè fòmasyon, fè plizyè vwayaj, kote mentnan ke gen plizyè opòtinite, mwen gen plizyè pòt ki ouvri pou mwen. Men m ap reflechi byen, si m pa t relache zanmi sa yo, si m pa t relache moun ki te toksik sa yo, opòtinite k ap vin jwenn mwen jounen jodi a, mwen pa t ap jwenn yo. Opòtinite ki t ap frape pòt mwen jounen jodi a, mwen pa t ap jwenn yo. E m raple m byen, lè mwen te nan chimen pou m te kapab vin meyè vèsyon de pwòp tèt pa m nan, gen plizyè de zanmi toksik sa yo ki te toujou konn ap rele m, Jimmy, ann al nan baz, Jimmy, chicha, Jimmy. Pwogram nan, mwen te di yo non. Mwen te di yo la, moman la, m ap fè yon lekti pou le moman. Jimmy, aswè a fò n sòti. M te oblije di non. Ou menm k ap gade m la, fòk ou rive nan moman pa w la pou di non. Moman an se kounye a. Moman an se moman pou kapab di non ak ansyen moun sa yo. Pou ou menm pou ka tande tèt ou, pou ou menm pou ka kreye espas pou fè chimen pou opòtinite ka vin frape pòt pa w. Si ou menm ou vrèman vle yon bon bagay vin frape pòt ou, bon enèji vin jwenn ou pou kapab rekonstwi tèt ou. Jounen jodi a m pa menm rekonèt tèt mwen ankò. Paske m vin yon lòt vèsyon. E jiskaprezan m toujou ap travay sou tèt mwen toujou. Mwen poko fini. Moun mwen vle vin ye a, m poko fin konstwi, se de tanzantan, se yon maraton. Kote m prale a, se yon maraton pou jiskou m atenn somè ke m bezwen atenn nan. Men, mwen p ap fè l avèk zanmi toksik. Kounye a, se patenarya m fè. Kounye a, si moun nan pa nan menm level ansanm avèk mwen, oudimwens yon moun ki pi wo level, mwen pa mete l nan sèk mwen. Mwen pa kite l jan de moun ki nan lo vibrasyon konsome tan m ankò. Paske m vin rann mwen kont, si moun nan pa yon moun ki ka ede w evolye, se pa yon moun ki ka motive w, se pa yon moun ki ka vin ede w vin meyè vèsyon de pwòp tèt pa w, sètadi pote yon bagay pozitif pou ou nan lavi w, pa kite l nan sèk ou. Pa kite l nan anviwònman w paske l ap konsome w. L ap bwè enèji w. Ou menm jounen jodi a, ki santi w depresif, ki santi w kole, ki santi anyen p ap mache pou ou, sa kapab rive ke sèk ou pa pozitif. Ou gen yon zanmi k ap bwè tout tan w, li enpeche w vin kreyatif, li enpeche ide vin nan tèt ou. Li enpòtan pou kapab pran yon tan solo, pran yon tan pou tande tèt ou. E pa pè fon ranfème tèt ou. Pa pè fon cancel moun negatif sa yo, fon poze sou yo. Pou kapab kreye espas pou follow moun ki plis pozitif. Antoure tèt ou de plis moun ki gen enèji k ap mennen w kote ou menm ou anvi rive a. Jan m te kòmanse l lan, m te di nou an deja, sou sa w konsantre, se sa k ap grandi. Konsantre sou pozitivite, konsantre sou bagay k ap ede w grandi, konsantre sou bagay k ap mennen w nan yon higher vibration. Antoure tèt ou sèlman de moun de vibrasyon pozitiv. E, zanmi m, 3 zan a 4 an de jodi a, ou p ap menm rekonèt tèt ou. Si yon moun poko di w li renmen w jounen jodi a, avèk Jimmy Champagne mwen se premye moun k ap di w mwen renmen w.